M ap vann ti sachè dlo bò lopital la. Pandan gen travay, pitit la ap antre bourèt la, epi yo tou tire. Epi sa m fè? Pitit mwen pa nan manifestasyon, mezanmi. Pitit san papa. Pitit san papa m gen nan. Ou idantifye kiyès ki tire l la? Nèg Simo yo. Nèg Simo yo ki tire l. Simo, Simo yo ki tire l. Ki laj timoun nan? 14 an. 14 fevriye ap fè 14 an. Li gon nimewo sou li, li gon nimewo sou li. Tout sa n ap di la, pa bay mò. Deside pou n pa bay mò. A pa fè mizik pou. Mezanmi, gade yon doulè. Pitit mwen pa nan manifestasyon. Li pa konn vòlè, li pa konn nan vòlè, ni mwen afè moun. E manman l ap antre, l ede antre. Nèg yo, nèg Simo tire l. Ok, jiska prezan yo idantifye nou kiyès ki fè aksyon? Pou nèg Simo yo. Mezanmi, m mande, m pa nan jistis paske peyi Dayiti pa gen jistis. Mwen sa m mande menm pou vòlè sa, fòk boule vòlè sa yo anndan la. M pa ka mande jistis. Nèg Simo tiye pitit, tiye ti gason, e frè m li ye. Pandan l ap antre manman l, manman l se ti machann li ye. Pandan l ap antre nèg yo tire sou li, li pa t nan manifestasyon. E nan blòk la la misye ye deja. Nèg yo tire l, poukisa yo tire l? Poukisa yo pa al anba a y al tire? Ede moun ki mouri yo k ap mande jistis yo pa jwenn. Pa ta ka vin mande jistis pou mwen. Men mwen menm, mwen mande moun ki tiye pitit mwen an. Retou de Jezi pa lwen, fò yo sispann tire. Son bourèt ki te nan men l. Bourèt pa zam. Retou de Jezi pa lwen mezanmi. Poukisa? Y ap tire sou nèg ki gen zam parèy yo. Y ap tire sou moun ki gen zam.